Johnson, André alias, Iso 6 secondes. D. Destima alias Tilapli, vite l'homme inosant ansam avek Wilson Joseph alias l'homme osanjou, se nou kat chef gang, woyom inis saksyonè pou implikasyon nan masak la saline novembre 2018. Woyom inis saksyonè tou ansyen delege departemental l'OSLA, Pierre Richard Duplan, ansam avek ansyen direkter general minister et teria Fetnel Moncheri pou mem dosye sila. Marcus, mm -hmm. kisak pase, kisak gen nan loj, pwiske padan tout wiken nan, te gen yo dosye ki ta fe aktualite. Premier ministre Gary Coney, depi nan vendredi, te gen ta remase paket il la gecha nan samdi. pou prezident Edgar Leblanc te ki te pe yal, te difisil paske te gen yon mouve planifikasyon, e nou pral gen yon prezident Leslie Voltaire ki pran se son lage pyele. Lòk, jiska prezant nou poko kone, ki es ki pral prezante, alò, reprezante Haiti, sou tribune Nasyon Zuni, ki pral prononse diskou pou nou bie di, ki feedback, pral ansanm avèk te plan. Alò, e, moun bie remen jan ou kadre e informasyon an, ou koman se nan di, Et, ga e ga yi kon yi ki voyaje avan, aposman avan, avan delegasyon li, nou pale de sa samdi, nou pale de sa semen dernyer, nou, de nou te deja we ke genye yon anomali e nan fason delegasyon yon apmote. Nou te menm pose tetman kisyon pou ki sa geny de delegasyon. Aloske se menm ekzekutif lan, pou ki sa de moun ki pi importan konm dirijan ki geny la aktyolman, Qui s'est garé comme premier ministre, Edgar Leblanc, qui s'est président au conseil présidentiel, pour qui ça, tous deux obligé de voyager pour y aller dans la tribune des Nations Unies pour y aller parler. Donc, soit le 26 qui est venu là, et non exactement trois jours. Mm -hmm. Pour qui ça, parce que, on paye qui a autant de problèmes, parce que le pays a pas seulement y a problème problèmes économiques, on ne pas de travail. il pays a pas seulement a un problème et mm -hmm. grand goût, insécurité mm -hmm. alimentaire. Mwen peyi a tou goun poublem e politik. Moun bezwen ke gen direktur general yon ome, gen presyon kap fet, gen ek ki bezwen pos pos ki yo bezwen mwanyen pou yo kal nan edeksyon. Mm -hmm. Sa mlezi gen de poublem politik. Si gen otan de poublem politik, e nan peyi a ki risk ki fragilize transisyon an pou ki sa de moun ki nan tet ekzekutif yo, ekzekutif lan, yo oblije voyaje. pou yon Ministre Sankite Ketlen Foristal, ki se aktuel Ministre Ekonomi ak Finans, ki pa ou moun ki diye eksperyans politik an Haiti. Ni di, an Haiti. Debu 20 derni azan yo, nou pat jam tan dil, e son moun ki soti al etranje ki vin nou portefeuille ministeriel tako Ministre Finans ki ekstermman important poske tout moun ki nan l'Etat a bezwen ki Ministre Finans fon bagay pou yo. Poske tout moun ki nan l'Etat, veritableman, yo bezwen mwanyen pou yo fè de bouje bo la kay yo, mwanyen pou yo fonksyonne pou tèt pa yo, Ponske si ne, se te le kontrèr, e ba ita sa peyi atapi. Donc sa vle di, minister finance, important pou tout ne kap fè politik, ke si la ki gen pos, ke si la ki va gen pos. Pase depi minister finance pa deside de bloke, pa gen an re kap fè. Ou minister ki osi important, ki strategik. E li konfi avèk ou moun ki pal gen ken eksperyans politik. Mem sou si drade ou di ou minister finance pa gen a fè politik la pregle, men, e... an pil ne ki nan etatare menge menis finas nan men yo, poske se li menm ki ka bloke, se li ki ka debloke. Bref, e yeah. sa, sa di nou ke, le fet simplement ke Gaiko ni ki te Ketlen Foristal kom menis AI, pou menis AI, montre ke nan ki nivou, li pa konsyen de anje gen la. Li montre ke pa konsyen de anje gen la. Mm -hmm. L'important pou li menm, pou li te voyaje. pou al fè ki sa, an realite. Mwen mwen, bakon se fò kò, ko, gon yide de ki sa gaye kon, yipra al fè ki de si important kè sa. Bon, lal mande, apal komansè mande. E komansè mande, oui. Bon, mwen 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 mvou problem, an sa ma ve dirije. Kom se si ti manje, malgè t'laka yo ka fè manje, yo pa jam ge plan. Men debyo rivè kaj moun yo, fò yo ge ta gon kèsyon sekurite alimante, yo mette l'dévan. Etan oui. diske ma küs, la jan yo ap depanse nan sekurite yo. de n'importe cinq L'argent en sécurité ou seulement l'argent a oui. bagaroter. Ça veut dire Foucault. Nous plus gros problèmes de mauvais politique capable appliquer que problème économique en réalité. clair Parce que pays a le gains de potentialité. Pays a des ressources. Pays a dit nous a dit nous que le gain ressources. Ne pas. Par pays qui plus riche dans la région. Mbat mm -hmm. wak wèl non plus. Men sa ki sur e tout Haitien wèl sa, e certain Haitien kon sa, se ke Haiti pa an peyi san resous. Li pa an peyi san potensyalite. Donk sa ve di se, politik nan pa plike yo, ki pa bon, ki pa adapte avèk an fason pou n'devlopè peyi ya. Se nou d'akosou sa, pou ki sa n'oblije toutan nan mandè. E pa selman nan nivou sa, gen mwayen pou la jan entri nan kes l'Etat. E nou di sa an pil favorisit la. Gen 4 poun foun tseyo ki ofisyele. Ofisyeleman gen pil kop kap pase la do. E 2 pil importan yo, se Waname wana Dabon, se Malpas Jimani. Malpas Jimani vini an poun miya posisyon poske, kan menm, pa apwa posisyon ki liye a, li fasilite ke gen yon preske 50% e chanj yo ki fet. Et quand bon, a même Darbon, en de, deuxième position, il pas besoin de compter l'autre. Avec un pile qui mm -hmm. gagne et marchandise qui passe là-dedans en contre e Nous, avons dit tout, si pas qu'il y contre l'État est quand même en ja. D'ailleurs, le Banque mondial dit, ancien premier ministre ou bien ancien gouverneur et banque euh, BRH qui s'est fait de gens, monsieur reprenne, même donné au Léo que... si nou mette lout nan foncièr yon yo, douan akpoy yo, nou ka fè rentre 900 milyon de loulan chak ane. Donk sa vlezi, nou pa goun problem de fè l'ajan rentre. Nou pa goun problem de resous en realite. Nou goun problem de mouvè politik kap aplike. Donk le ga yi koni al lout bo alal yi komanse al mande. Pa gen problem non pou fè koopirasyon. Men, ou pa ka pati pou sa. E pi pati al nan tribune Nasyons Unie. Po al di ki sa, Poske Lè n'gade de situasyon an apè yon, nou ka di se vre la polis ap fè an apè l'effort. A bout zong li ap batay, nan apè l'kote ap fè operasyon. Mè, situasyon pa chanje an realite, e bilan ke populasyon apaten nan, son bilan kote li wè nan tablo wa, gen yon seri de zon inaksessib, gen yon seri de teritwa perdi, la polis li rekupè riyo. Tout an tan ke, direktor jeneral la polis nan, tout an tan ke, Gouvernement pa ka kampe pou l di, men koumye teritwa perdi ke nou rekupere, pa gen bilan. Dok si sa pa fet, se kom si an en pa chanje, poske populasyon toujou pa ka pren la ru, pou nou toujou deyo, e gen plus moun kap soti deyo la, e nou apren ki selon OIM, gen plus pase 3000 moun ki pren la ru, e gen plus toujou ki kontinyo a pren la ru, poske sityasyon pa chanje nan site solen gen batay. Nan la salin, moun ap kite, problem. Dok sa mwen di, sityasyon pa chanje. Nan ka fou, Moun aprele a fon veye kon nou poske nou, fè, nou na, e gen de mouvment gang ap fe nou pou ko kompremen sa bay la e. Gon seye de zon la e moun yo pa santi ke goun intervensyon la polis kap fe. La don sa vezi an gro situasyon pa chanji. Si se sa ki se misyon poumye ou ki se retabli sekuriti. Si ou pa menm ka evalue l pou tèt ou ou pa menm ka ba on bilan personel par rapport a ven ki sa ou pral di nan tribune Nasyons Unie. Pou ki sa tou ou chokon sa pou al nan tribune Nasyon Zuni. Pou ki sa delega se monte desen pou al nan tribune Nasyon Zuni alo ke ou pa gen bilan reyel. Len zi bilan reyel la, len gen realite ya. Devan nou, pa gen an reyen ki fet ki montre ke gen chanjman. Pa gen an reyen ki fet. Tout an, populasyon pa ka monte desen nan badelman, pou kon gen chanjman. Tout an, populasyon ka pren route nor, li pa ka pase kanan san tet chanjman, Poko gen chanjman. Tout otan, rezidant, machan, tout moun ki kon fè route kwa debouke pou rentre e sorti si sen domen ki son route komyansyal ki eksemen important, tout otan moun poko ka fèl san tèt chanjè, poko gran ek fèt. Tout otan, moun pa ka pase sou route dedal, de moun pa ka monte pase gran avin, san problem poko gen chanjman, tout otan moun pa ka pase nan sud, wè m di nan sud, m fon se sou li, porske e, gen plizyon prouen nan sud la malorizman. e se kote ki gen plus pos piyaj, mm -hmm. e se kote ki gen plus segman ki gen gang la den, pase mm -hmm. gen yon matisan, gen yon fotamara, gen yon e mariani, gen yon gresye. Donk, wout sud nan, talman gen de pouen kote gen gang kap fin, e ki installe piyaj yo la den, ki fek ke jodi a la, sigon defi ki prezante a la polis nan, se libere zon sa. Non seulement par rapport avec tout groupe gang qui existait... mais c'est par rapport à tout avec ça qui en termes économiques et par rapport à tout avec département qui li lié avec Port-au-Prince ou bien l'Ouest. Parce que par le Sud est bloqué à cause de ça. Le Sud bloqué à cause de ça. Le Grand est bloqué à cause de ça. Ni bloqué à cause de ça. Donc tout le temps, on peut faire ça. On peut libérer Matissan. Parce que Matissan, son symbole. C'est Matissan en 2021. Ki pete, kom apse, epi ki pouri tout segman sa net. Dok soubo ou ka rezout pou le manti sanjou diya la. Ki soubral di nan Nasyon Zini? Ok, oubral di oubral fè eleksyon, men eleksyon se vre, se lik pi important. Men se lik vin an dernye, porske san sekurite, pa kage eleksyon. Moun ki nan gengou, pa kal ka nan vote. Se vre, ou ka pi fasil manipile ou le ou nan gengou. men yon moun ki nan gangou pa ka mande pou lal vote. Da yon pou, pou vote, a fok kon kontan, fok gen lusisite pou, pou, pou wè pou ki kandido ap vote. Lè et sa fok gen lusisite, fok pou foko. E sa kfe, Marcus, lò eleksyon pral rive, toujou gen ti diri. Gen neg lò wè kap manche mande, se pa pou permèt populasyon manje padan 3 joun, no? Se pou stoke diri. Ou kopren? Se mm -hmm. pou arrive stoke diri an kantite pi la eleksyon pou yo distribye bay pe pou gasom. Mm -hmm. Pase, imediat me bay ti pepla, ti diril, ti poule, ti kinkola li gasom. Gopren? Yo bay moun nan ti sak diril pou semen, pou de semen, pou l manje nan peryon de leksyon. Yo bali ti ed. Populasyon menm pase, sa pral fèt toutay, pi yo kouri al vote. Pase, ou kou moun ne? Depi moun yo fin manje, de gen diril, yo rend gaz. Ah, yo bon kola, vante yo ple. Yap fè pitit, yap oui. vote, yap fon paket koze nan la republik. E politisyon telman ma ba ou makis, politisyon mm. telman manipile ou bien nan sa sa m raple, madamaniga, apre 12 janvye Ebyen, eh ki sa ki te pase? Donk, avan 12 janvye, nan epok e leksyon, tapra l fèt ou mateli te vin brezida mm -hmm. Ebyen, eh sa ki pase? Te gen kestyon ed mm -hmm. nan peyi da iti Li di pa bay pepla Trop manje. Pa bali trop ed, pase na pren ni yo parese. Se pa mati, aswa samdoul. Mm -hmm. Pa bali populasyon, trop manje, gratis ti cheri, la pren ni parese. Mdakon? Pase fok populasyon an travay imediatman, wap bali manje al pap travay, la vin parese vre. Mm -hmm. Me, me madem sa, li stoke un paket diwi, nan depo, koul prale, koul prale nan eleksyon. <laughs> <laughs> pa fe kampaye ma ki te kwa se mèm di risal pou al distribye di, lèl tap di stoke a tout moun te panse se avè kon bon intansyon oui stoke paske populasyon ap vin parazit populasyon ap vin visi ou pa premen travay e poutan dil te dil la se pou ke l te ka seron kantite lèl kampaye pou al distribye pou moun ka al votel esak diri oui. jayi ti alò esak problem nan donk pabli li stil nan sistem nan e problem ke mge amane mane gamte til dèlnyaman pa jom kompren an moun ki kontesite an eleksyon avek mater li. Te kwe ke mater li pat nan posisyon, komon l fè al fè dwezyem tou avek mater li. Ba jom gomon ba e zan. Bon, bref, sa se, istwa pa madab, nan m basse, li subi konsekans la tou, e pe parisyen, pa jom liye sa. E se sa k pase an pil moun ki ap fè politike, ki ap dirije piye ay, yo panse ke, menm jan ou di parol, e kreyon listwa pa gen gom, e ben, kreyon pepla bagen gom do nou, pepla ap noti, e la pekri pou, e ba li pa bliye sou fel, sa re kse moun apotan, mba foun tounen sou gari koni li men, mba ka kompon ke gari koni chop pou la lan tribun Nason Jini, alos ke, li pa gen yo ken bilan. E mba mwen mwen pou ki rezon, ke oblize gen dwe delegasyon. Paske an prinsip, foun di moun mwen sa, a mwen ske, a mwen ske, Prezident la republik l'an empèche, li indisponib. Mm -hmm. Ou bi li pala, li malade, gompye l'kase, l'ap soufri. Amou eske li patala, pa gen rezon pou pou yon menis al nan tribun nasyon zini. An prinsip, suivant sa la lwa di, suivant sa konstitusyon li men li defini. Le chef de la diplomasi, se le prezident la republik. Kler. Mm -hmm. E mè mè mè, mè dem, kote Gaikoni jwen otorizasyon pou l fè delegasyon pou gwen te pati a mè mè mè. Eske pa gwen yon komplo an den konsey la pou favorize Gaikoni fonsey du dezod du bwen revu administratif mè te lita. Paske okay. Gaikoni pa ka ale san l pake otorizasyon konsey prezidansyel tranzisyon pwiske jodze a son konsey ki gwen yon. E komnen pil desisyon ka pre an konsey Ça supposait que si monsieur a allé l'autre il on a une l'autorisation du conseil présidentiel de transition. Et peut-être ça a fait tout sans Edgar Leblanc, pas qu'on est. Ou peut-être Edgar Leblanc qui mm -hmm. comprend l'autre bagaille. Il te comprend que il a aller ensemble avec Garicoli. Pourquoi on a eu un problème avec necap fait politique ici C'est mm -hmm. qu'on pense qu'on maîtrise tout le domaine. Ou alors on a décidé de faire politique, surtout en 2024. Soutou, jodi 23 septembe 2024 an, pou mètrize diplomati. Fò kon pren diplomati. Fò kon pren anje geopolitik yo. Fò konè koman Departement d'Etat fonksyonè. Gade sa krive Edgar Leblanc. Departement d'Etat pa autorize l. Non sens. Fòske lò di ki yo, papka, ou pa pou ka balon proteksyon, sekurite, VIP. Mm-hmm. Sè djouzi prezidèman yon dwa ante nan peyi ya wè, sa l prezèman pa wè, sè l antre. On prezidèman da republik wè, oui, mè sè tèlèman Edgar Leblanc fis, pa kompote nan prezidèman da republik. Pou depatman d'état dècidè, ke avokat depatman d'état dècidè, di ke yon pape kakite Edgar Leblanc, li mèm li vwa age. Yon retounè sou desizyon, pou yon di konsa ke, yon bal posibite koun yal. Dok finalman, se pa respekte l'Etat Haitien du tout. Men ki es ki fe sa? Se nek kap fe politik, se konsey prezident sel transition. Se pa ka yi kone, yi nou ki problem konsey de transition. Se konsey la li menm ki problem nan. Se konsey la te entan ni, pou ke gen yon prezident, ya foksyoni, an konsey cert men yon prezident, yo pa nan fe prezident stou nan, apre entel se entel lot, apre entel lot se entel lot, biskase ke ou pa akopan nan ki soye, si nek yote prezident, Form kon yo responsabilite yo. Yo te mette yon prezident. Yo bal support yo. E, menm si se si yon konsey yo, yo pren desisyon yo, se si neg yo te vreman e fe ansot ke konsey la mache, yo di ya, yon nek te kou et gav le blan, ou pataka pa respikte el. Me kom neg yo. Ou plus tan de zensu yo, ou plus tan de ke se skandal BNC, mande la ajan, an pil la dan yo, li vin fe ki sa, li vin fe ke... ou ken moun pa respekte konsey la, y kompri Edgar Leblanc fis. Mè kon yon a la go kesyon, eske e, e, e Edgar Leblanc prale pale nan tribune Nason Zuni, nan 3 jou kap vini la, pwoske non pou men tan yon yo, yo pa otorize nan tre, jiska aske se Leslie Voltaire ki a li, li di ke se Edgar Leblanc te voyel, mè pou ki rezon, e, Edgar Leblanc te oblije pale, se Departement d'Etat ki di ke, mè bon, peutet ne gen rezon pale, mè jò di a yon otorize lè, Après, on a posé cette question. Est-ce qu'il faut qu'il y aille Est-ce qu'il faut pas qu parler Oui, aille bah, Oui, c'est lié à la confir... li que... li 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 Il confirmé que Libra Il a confirmé c'est lui-même qui a la parole. y a là. À qui il prend le brave, viens. On se non Et, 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 et Foucault, uh -huh. en premier temps, il a autorisé les trivolteurs parce qu'ils n'ont pas dû Les aller. Les trivolteurs ont fait tweet. Il disent dit que c'est lui-même qui a cap... mené délégation. Oui. Il y a dit qu'il allait sur l'autorisation Libra allait. Il mm -hmm. faut me connaître qui ça va gagner là. Trois chefs. Et trop nous gagnons. On a qui sa va gagner après de faire l'autre bois. <laughs> Et il faut gagner toujours connaître que... ou a gen sur problème Mais avant, il y pile de ki te gen Nou blanc. Nous, avec a gagné au fini. Nous avons pile gros parti politique qui a mande à Henry pour le partager, pour voir, pour le venir avec un exécutif bicéphale deux têtes. Mm -hmm. Arye Lanri di pati yo. Ba jamb liye sa. Li pa otorize pou l pou moun desisyon kon sa. Lèl di li pa, ok, yo pa otorize l. Arye Lanri lèl di yo a, tout moun kon ki eski yo a. Se blan pati otorize l, se nou Arye Lanri. Men jodi ya, ki eski empesha Arye Lanri entre nan peyi? Se men blan. Donk Gariko ni dwe kompren ke yo. Ouè, si konsè la deside, la, li revoke, li revoke net. Si konsè la deside ke la pon desisyon, an pil kouraj, li revoke, li revoke net. Mbakon si konsè la li men, pwosè sa ga ekoni fe ala tou, gai koni merite revoke. Kè an moun tere me ga ekoni, koupatre me ga ekoni, ga ekoni ap si me divizyon, ga ekoni ap fonjouet personel, ga ekoni gen de etansyon ke devoale, l pa de voale, kap kreaze l eta a, e sa ga y koni fe ala, li merite ke revoke il. Te vagamondaj ke li e, ifo ke nou di bagay la. Paske ou pa chef diplomasi, ou pat menm gen waman de otorizasyon pou ali. Ya voyo, paske ne pot joun viril, konsey la se bos ga y koni. Mem se son vie konsey,

Qui ça qui intéresse, c'est que Gombe de l'État, qui moyen yon nommé qui gè la, so, nommé parce que Gombe n'est qu'il était fini politiquement. C'est pas de retourner dans le conseil là, même l'hôpital yon pas allé. Gombe n'est pas parti monter les c'est l'hôpital n'est qu'il y aller. ça veut dire que est fini économiquement et politiquement. C'est le conseil là qui rétablit le monde. Mm -hmm. Donc je dis à si yon la possibilité ça devant l'histoire. Peuple a la possibilité ça, parce que Ariel n'a pas de bon du tout. Pas de montrer qu'il est plus mal que Ariel là. pa vin montre ke ou pa kompren defik gen la nan ki nivou ni important pou oul vil. Mi se le konesse. Donk se sa ke li, ga yi koni wii oui, ou gon bel teren, wii oui, gan pil moun ki te simpatize avèk ou. Men, li pa normal pou a fe vagabon nan jante l'Etat. Mm -hmm. Li pa normal pou a fe pike devan alos ke ou pa menm gen bilan. Sou son ne ki la batay, takou miska, dewa bat, wap frape, ensekurite wap man el tout bon. Kom se si tout koto ou ye Bon, je ne sais pas si vous avez un gars tout le côté est arrivé, il des moyens pour la police avec l'armée. Ouais, c'est un discours que je ne sais pas si ah, ça, ce sont qui comprennent la réalité aujourd'hui. Démarche par là, ils inscrivent la logique pour chercher la sécurité pour la population. Mais, insécurité alimentaire, nous sommes d'accord, nous n'avons pas Mais, et pas ça pour moi avant. Mais, nous n'avons c'est parce que la route sud l'a bloqué et tout. Nous c'est parce que la route nord a bloqué tout. Moun nan gangou se poske kwa debou ki impratikab. Moun nan gangou se poske moun pa kal nan badel ma pou albrase. La salin moun pa kal le pou albrase. Donk sa vezi, moun nan gangou se poske goun situasyon den sekurite nan la a ouya. Ki kreye sekurite alimentel la tou. Donk se batay konten sekurite sa avan. Pou ki son pa pi interese mette konsen nasyonal de sekurite ya. Pou ki son pa mette des eksperanse moun pou di mesye e an gade ki sa en sekurite ya ye. E pi an gade ki son ka renfose. l'armée avec la police pas tous les moyens. Il y a moyen l'argent, coupe pour parler de élection, nous le budget. Pile l'argent. Mais est-ce que a une élection sans sécurité Non. Et c'est d'accord non. Et pour qui ça ne va pas dire bon, nous la police moyen, hein? n'a l'armée hein? pour frapper. frapper. Jodi à la Foucault, ça qui pas dire dans la presse. Information que nous gagnons. La police grand pile côté la frapper. Il y a manque. Il que si, des An plus, ou sati ke si yo fel ek yo polisi yo kontan, gen ba e kap fet, pi plus kap fet. Mwen men, mbap vo e ramon le, mbap pase men an tet li. Men, mbap sati gare koni ap kore ramon non li men. Mbap sati ap kore non, mbap sati konser, konser presidansel la, se zafen sekurite ap regle non men. Don, ki men le yo men, paske yo men yo pa fel ouen. yal nan vila da kè yon montè desan, yon pa yon man nan palè. Si yon mwen chak jote gen obligasyon pou yal nan palè, lè sa ou sensi ki yon te ka pose problemen sekurite ya. Yon pa yon nan palè, yon pa fenwen, ga yon kon yon ki desisyon l pran, lalme l biro l, l katye jeneral fosa amè da iti. Sa vè di pou l asyrel ke l amè ya kapab bal sekurite. Alos ke, mèm lò se mini s'interye, mè se pa, e pa, e pa dwo pa anon palè. Ga yon kon yon telman fevara bondaj nan peyi sa. Si Edgar Leblanc deside ke le pralme te birol konm prezident Ander, paswe il a le chef de force armée, se prezident ki chef force armée, se pa premier ministre lan, ou zim konm minister intérieur, menm konm minister intérieur, ki sakbo do a sa? Konseye prezident se la yon metre li l panten, men li la. E si neg yo deside ke la fonksyone, la fonksyone, E eh ba konsey la ki an li menm pa bon logik konsey la non. Se moun ki nan konsey la pa deside fèl fonksyonè. Mem jan se pa boutè ki moudzi. Se nou menm aise ki an peche ke e, boutè a li menm li fèli potè fwi, moun ka viv la den, nou an li vivab. Men se pa boutè a pa bon non. Se menm boutè sa wè, oui, e, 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 se nou menm gen. Menm boutè pa la li menm li asuyel ke kapap viv la den, dominiken yo. Donk se problem nan se pa konsey la, On ne pas primature seulement même si même Banah a fait premier ministre on a pris mal tu on le c'est nous mêmes nous décidons de quitter ambition personnelle personnel nous nous décider de faire vagabondage interétat et ça un même Moi, personnellement, le gars il connaît venu me dit bon moi on est capsule internationale qui gagne expérience qui pas on est gâté là qui pas on est que blanc à manipuler par rapport à toute expérience que le gagne expérience que le fait avec politiciens ici moi te balance le bénéfice du doute mais qu'on a la bénéfice ça mon Cyril misyo ap fe vagabondaj lita, el li pa normal e fok gaye kon lita renten an pe ya rapide mm -hmm. <laughs> imagine nou kot, kot, kot sa gen la pou on chef ap fe ne pot 8 jou de yo a miz ami se de mi fendre et zi likite pe ya oui. se de me ma zi ay apres si komanse wou Markus se 26, 24 ou oh, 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 28 je kwa mm -hmm. pou ki sa toutan sa de yo Imagine-nous, chaque jour qui a passé combien est dans Haïti ensemble avec les États-Unis d'Amérique chaque jour qui a passé faut nous manger trois fois pas vrai oui faut qu'hôtel la il faut que sécurité soit chaque jour on paye m. regardez qui quantité l'argent mm -hmm. gardez qui quantité l'argent qui va le passer nayons un petit temps tout petit oui Pou ki sa tout moun sa ou bezwen parti En konen sityasyon an komplike Se mouman pou nou ta chita Koncentre nou Pou nou depanse mwen se la jan Pou nou jwenn plus mwayen Pou ankadre la polis la Mè pou la sekurite mm -hmm. La mwen gari koni ap soti Etats-Uni E pi la pou lop nan peyi d'Haïti Yo chwazi l kom premier mini Sou kon samdi? Mwakis? Mm -hmm. Ben oh oh E pa nan ek sakte di job an Haïti Pan interese la Ni sakta ah, se ki fè tout hm? dekou job la etere se le pi mwen se dis kou mersi le pep mersi ak moun ki chwazim bouch la dous wak moun deklarasyon moun te fe makis maman m toujou di sa premye parol se liksou ta bou leve mate ya ou di espageti menm sou manje banan men se espageti ak te geta nan tetou e sak tap forbi e sak pas se jounen wak sa mdou la mm -hmm. men lè nek la jous leve pi Li djou kon sa bagay kon sa pa interesel, epon bon maten l pou lor. Fwa di, e, pou ki sa li te fe deklarasyon sa. Ki sa te pase l avan, ki fel te zon pawol kon sa. Juska presen gari koni poko jom esplike pi esmoun, pa ki pot li te kite primati padan, Joseph Michel Mateli te prezident. Ki sa pou sel retounen tou, paske ou te ka toujou chwazi, ou te di, ah, m defese mawi, m pap tounen nan bagay kon sa. mkabayi Supermark, Haiti, yon lot fason. Me, toune kon sa pou vin bret job, mwen chè, sa pa interese, mwen te deja di non. Silvini se ke, non selman genyen apil off ki fet, kapil privilej, kapil promes, kapil ti bagay ki tombe tou, za fet ti neg se miste gason. Mm -hmm. Dok, map kli asan ma vò. Ansiye politisyen, aktyel politisyen, Même si tu as étudié l'univers, Marcus, tu as été au camp avec un paysan. pays d'Haïti, dans la crise, tu dit, je choisir -di, mon propre paysan pour qu'il soit politique oui. dans le camp. propre paysan. Parce que moi un paysan, un, li même li connaît qu'il faut le planter la terre. Mm -hmm. Parce que n'a pas gagné ni l'État, ni Blanc-Cap-Voé, bagay pou li pour lui. C'est terre pour le planter. Si ou as un paysan en place, là peau est nan moment de sécheresse. si pa gen d'lo, jade yon kagate, ebyen, eh si gon kote gen rivye, li gen mwa enamel, mem si l pa gen, mem si l pa fe gwo etude, men imediatman, li gen volonte pou avanse, lap jwen moun ki fe etude la kompanyel pou nfe kanal lansam, pou d'lo akapabrive, pi lwen pou ouze yon pakete. Moun plis kwen nan li ke sa, ki gen soasant li vi iti, li soasant e gwo diksyonè, li gen ansevel li ya. Mm -hmm. Gobren ? Yo etudye l'univers, le wap pa le garson se chita. O, oh, kwen se pou kone san se. Mwa, <laughs> kis yo fok. Me, lo gade yo, nan sa ki ge awe ansama vek aksyon, zero bare. Ne gladi ou li se agonom, li plis fe politik bou le kawot chou, ke plante la ten. Pa ane mandel ki kanti te piebo al plante, ki kanti te mamit po al plante, li pa kabobi lan sa. Mm -hmm. Men pa ane ya, wap konen ki kantite zam li rentre nan peyi d'Haïti, wap konen ki kantite katouche, e non salman sa tou wap konen ki kantite tipou d'lal fè pase, e wap konen tou kantite bas gang li formi. Oui. Mab kreyan sa m'a avan, mab ma plis kwa nan peyizan, ke politisyen. Bon, den talè alò, sot touche yon pou ki ekstremèman important, se kestyon e Republik Dominikèn, pa rapon sa m'avek Haïti, mèm moutè ya, gade koman yon ap avanse, epi nou mèm gade nou pa borisit. Ebi, eh Marcus Gasson miyer gen yon dam ki ala kouche an Republik Dominiken non l'opital. Malerese mm -hmm. man, yo, yo pa rese voali. Yo pa rese voali, yon Haitienne ki ala kouche. Se tris, se grav, yo pa rese voali. Paske pada denye tan ou la, Dominiken yo a plenye. Yo gen rezon pou yo plenye. Paske, medam, yo fon pil pitit lout boa. E nou vin entre nan bidjepi, yo a bien fon. Nan, nan sa ki ya wansanman vek kesyon la sante. Donk, mm -hmm. dam nap soufri, l'hôpital la pa resevoal, se ater nan hout, alon, devan l'hôpital la, li pousse ti moun nan, pou ka komprende. Donk, tout mm -hmm. sa yo, se mouve image pou peyi da Haiti, se, se imilyasyon ak decepsyon pou Haitien, padan ke l'ajan kap depanse nan PDM, nan manje nan hotel mm -hmm. 5 etoal, chef kap patsi, kap gagote, te kapap mette materyel nan? nan, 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 menm pou 2-3 mwa, nan yon lopital. Opre, mm -hmm. kop kap depose nan yon jounen nou hotel pou gran chef nou yo, te kapab mete materiel pou yon mwa nan yon lopital nan vil provinciyo sa ki kole ansama vek fonciyo pou pwemet a yisi anjouen soen. Li pa bezon travese malge la vek kon soufrans epi koun ya la pou la preyon emilyasyon mete sou.